Nou pote yon nouvo videyo pou nou pale de 10 chanèl ayisyen ki genyen plis abòne. Nimewo 10, Wilfrid Petit Frère. Se dizyèm chanèl nan lis nou an ki genyen plis abòne. Se yon animatè, li gen pwòp sosyete pa l ki se Konpa Events. Chanèl sa kreye depi 3 jiyè 2013. Li genyen 199 mil abòne nan moman n ap pale la. MTL Cliff se nevyèm chanèl nan lis nou an. Chanèl sa li kreye depi 22 desanm 2015. Se yon chanèl ki poste videyo YouTube. Nan moman n ap pale a la li genyen 217 mil abòne. Malgre li genyen tout abòne sa, li poko janm poste yon videyo ki genyen 20 mil view sou YouTube depi 18 fevriye 2019. Nimewo 8, Vibe Kreyòl se chanèl yon medya ayisyen. Vibe Kreyòl gen pwòp aplikasyon pa l pou tout telefòn. Se uityèm nan lis nou an ki genyen plis abòne sou YouTube. Nan moman n ap pale a la, li genyen 223 mil abòne. A note ke chanèl sa li kreye depi 28 septanm 2012. Boy se nimewo 7 e se inik chanèl atis ayisyen ki fè pati 10 chanèl ki gen plis abòne nan moman m ap pale an la sou YouTube. Chanèl li an avèk 238 mil abòne. A note ke chanèl li an kreye depi 23 novanm 2013. Bambou Bench se sizyèm chanèl nan lis nou an. Chanèl sa kreye depi 30 jiyè 2012. Se chanèl yon gwoup teyat ayisyen. Li anrejistre sou Kanada. Se sizyèm chanèl la nan kominote ayisyen an ki genyen plis abòne sou YouTube avèk 240 mil abòne. Tripotay Lakay se senkyèm chanèl nan lis nou an ki genyen plis abòne nan zafè YouTube. Chanèl sa li kreye depi 15 oktòb 2015 e nan moman nou ap pale an la li genyen 253 mil abòne sou YouTube. Yvenson Thelus, nou tout konnen sou non Jeff 3 Wa, se yon atis, komedyen ayisyen. Bon non li se Yvenson Thelus. Chanèl misye an li kreye depi 20 novanm 2013. Li se katriyèm chanèl nan kominote ayisyen ki genyen plis abòne sou YouTube avèk 256 mil abòne. Guy Wewe Radio a. Se chanèl Guy Wewe, yon animatè radyo ki toujou lage yon seri de videyo bal. Chanèl li a kreye 11 desanm 2012 e l se twazyèm chanèl nan kesyon abòne sou YouTube avèk 278 mil abòne. Everybody shake it, baby. Ricardo Nelson, nou tout konnen sou non Strong, se dezyèm chanèl atis ayisyen ki gen plis abòne sou YouTube. Chanèl li a kreye depi 25 novanm 2011 e li se dezyèm chanèl nan kominote a ki gen 373 mil abòne nan moman n ap pale an la. Konpa Groove se nimewo 1 chanèl ayisyen ki gen plis abòne sou YouTube. Li kreye 30 novanm 2008, se pi ansyen chanèl ayisyen sou YouTube. Nan moman n ap pale an la, Konpa Groove genyen 576 mil. Rive konstate, Ana pa nan lis chanèl ki gen plis abòne yo. Fednaelle osi pa nan lis lan. Sa va trè biza. Epi MK osi, li pa fè lis chanèl ki gen plis abòne a, ikonpri chanèl Wilmix Production an pa ladann. Se te 10 chanèl ayisyen ki gen plis.